Bouzen pa ka de vi bouzen. Bouzen pa nan avèk kontwòl bebe. Kisa? Ban m di w ti koze cheri. E ban m fè moun sa tou. Wè mwen menm, e pa lou jwe pou tèt. Moun ek kite m jodi demen m jwenn yon lòt. You just said something, my love. Wè bouzen pa m nan, bouzen pa m nan fèt avèk on S. Li gon S ladan l, bouzen an. Oh my fucking God. Ok? Sa vle di ou menm, w ap fè kaka, fè kaka w lavi. You said konsa ou fè pou bouzen pou la kontwòl? Li gon S dèyè l. Ou pa ka fè kaka cheri. Ou fè bouzen pou la kontwòl, ok. E wè sa w fè la, wè sa w fè a, ey, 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 ban m di w, wè kote mwen menm, kote wè mwen menm, wè Waldo ap pale, wè kote mwen menm ka kouvri w, ou pa ka kouvri m. Paske wè menm nèg sa k ap vin dòmi lakay ou a, si mwen menm, mwen te bouzen vre. Tande, tande, se bouzen li ye, sa n ap fè la? Menm li te konn ap mande Bondye mouri. Mande Bondye mouri. Kiki, si mwen menm, mwen te bouzen jan m te bouzen m t ap fè nèg sa pa janm al lakay ou ankò. Mwen menm wè la, nèg sa k al lakay ou a. Pa an swa avè m. E pa se m bon zanmi. Waldo, hey, Waldo. Èske pa de gon la, gon nèg k ap koze avè m di ou menm ki di m masisi nòmal, m di m ap fè nèg la pito. M ap fè. Yeah map fè nèg la renmen avèk Kiki pito paske m vle pou gon nèg nan pou chak jou map di sa. Pa egri menm jan avèw cheri. Pa fèm sa bebe. Bon nèg sa wap fè manje pou li a. Wè nèg sa wap fè manje pou li a sim vle kounya la m ka rele m dil pa al manje a. Gen moun ki dim kite sa, Makout dim kite sa. Dim manti. Non pa kite. Tande. Paske nou konnen mwen menm. Non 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 la m vle moutre Kiki paske mwen menm m pa jan de moun sa pou di pa kite moun ok nan taktik bouzen kisa pral montre. Paske ou chita ou bezwen di map fè ti bouzin map fè bouzen je chèch. Non mwen bouzen mwen je chèch kisa pral bat mwen. Ou vle pran banm yo tou. Nan taktik bouzen ou pa ka montre m nothing. Ou pa ka montre m anyen nan taktik bouzen. Ou konprann? First of all, you mute baby. Ou mute. First of all, mwen menm, mwen, m ap redi nou sa m ap toujou di nou. N ap toujou gen lè m avè m paske nou konnen depi n atake pwen sansib mwen, mwen menm se prèv m ap met devan m pale. Kiki, kot bouzen w nan mete w cheri? Ok? First of all. Kot bouzen an trennen Kiki l mete l la? Waldo, si w ap pran, si w vle antame yon lòt sijè kounya la, pale. Cheri, Kote ou konnen la wap di gran bouzen. Mwen se vi bouzen map fè. Èske w pa konn gran bouzen? Ok, lè w te konn ap fè l la kote l te mete w? A mesye ou pa wè mwen map bwat di m te gran bouzen non cheri. E pa sa m di w, lè w te konn ap fè l la kote l te mete w? M pa janm moute la m di m te gran bouzen non cheri, m tap fè kaka menm jan a tout moun. Ou menm kote la ou te gran bouzen, kot bouzen an mete w? E pa sa m di w, lè w te konn ap fè bouzen pa w la kote l te mete w Waldo? Kote l te mete m cheri, l pat mete m anyen non cheri. Wi, wi, tou lè 3 fè konfyans sou mwen pitit. Map gouye anba nou tou. E voye m te konn voye ma chichi. Voye m te konn voye. Nou konn sa byen. Nou konnen depi nou pale de vi bouzen pa. Kiki pandan ke e Kiki ouvè sijè li. Map pran tout pa nou an met deyò nou konn sa. Nou fenk kare dim masisi lang long. Ann si si wap pale avèm fèm konnen wap pale avèm paske ou mute depi lontan. Oubyen text mwen tou di masisi ou mute mwen map pale avèw. Paske ou mute depi lontan paske lèm tande w menm ou nèvem. Nou fini? M son wi thank you m son rivayèz m pa bouzen. M son rivayèz. Nou mèt di sa nou vle anba live lan. Li pap Nou ki atake m anvan. Nou mèt di sa nou vle anba live lan. Nou ki atake m anvan. Nou ki atake m. N atake m e tou nòmal lè m fout nou replik lan, asepte replik lan. Ou pa ka bay replik. Pa gon kote ou bay replik. E nou k atake m anvan. Nou menm k atake m anvan. N ap fè yon ti katèl, yon ti katèl n ap fè byen pwòp wi. Yon ti katèl n ap fè byen pwòp. Nou pran pawòl la nou vire l nan lòt sans. Nou pran vi prive nou mete l nan lòt sans. Yo mete tè nan jo la sèm. Yeah, ah, exactly. Thank you. Yo k atake m anvan. Je Kiki plen tè. N atake m anvan cheri, e nou konnen mwen menm, m pa gen nèg nan kay. Premyèman. Mwen di m pa pale. Epi, ey, se kaka sa l met nan tèt li a. W ap tande m Waldo? Gad jan lavi Se kaka sa l met nan tèt li a wi. E sa k fè mwen menm mwen di yon nèg sa. Depi w renmen avè m. Ti katèl n ap fè. Yo pran bagay la yo vire vi prive. An si li menm nan pa menm konnen banm fanm yon ti paske m santi m sispèk lap pale avèm lontan. Kiki. Mwen mute wi manman. Kiki. Wi mwen mute wi Talè Janès. Masisi. Apa w bèt pou foure m nan zòn la. Mwen la m pa janm pale non masisi. Ou pa janm pale? Bon m la m la m pa janm pale non. Wè li kaka pou mwen mesye. Masisi ap bezwen foure m nan chawony li an. M tande m envieuse de relation. Banm ba nou bagay. Yon moun ki envieuse de relation yon moun. Banm di nou sa ankò timoun. Nou jeune, nou tout la ki nou tout ki la jeune. Banm banm yon Janet pou m ka tande sa lap di a. Nou tout, ni Janet, ni Waldo, ni Ancy, m fè plis eksperyans pase nou. Oh, masisi ou konn vi prive m ou fè plis eksperyans pase m nan. Ancy, ah ok. Daprè sa m konnen de ou Ancy m fè plis eksperyans pase w. Kiki nan apèl la sèl vi prive Janet ou konnen wi mon amour. Banm di nou konsa. Li pa ka konn vi prive m. Banm di nou yon bagay. Eksperyans ki fè w eksperyans a 17 an? Ban m fè mute, ban m mute pou m pale. Mwen fè plis eksperyans pase nou tout. Ou konprann? Tout sa n ap fè an la mwen fè l deja. Viplasaj sa m tande m rayi nou pou viplasaj, m rayi Janet pou viplasaj, m rayi this. Why m pral rayi Janet pou viplasaj? I just wanna know what's the reason pou m ta rayi Janet paske l plase nan kay. Sa se youn. Fè premyèman Janet pa plase, Janet renmen a on nèg ki konn vin lakay li ki fè kèlke jou avèk li. Li pa plase. Plase se lè nèg lan gen tout afè l on kote, nèg lan abite nan kay lan. Sa rele plase. Janet pa plase. Waldo poukisa m pral Waldo m pral rayi Waldo pou viplasaj? Kisa m wè Waldo genyen la nan plasaj la ke mwen menm m pa genyen? M pral rayi l pou viplasaj. Sa se youn. Nothing. So, m pa ka, nou tout se zanmi m nou ye. Nou tout se zanmi m nou ye. Nou konnen ke m renmen nou. Si m pa t renmen nou, nou konnen m t ap pale plis, m t ap di plis kaka toujou.